Hello guys, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen back avèk yon lòt videyo pou nou. So nan videyo jodi a m pral montre nou kijan ke nou kapab prepare yon fasyal pou vizaj nou ki ap pèmèt vizaj nou rete bèl san okenn tach. So avan ke nou rantre nan videyo a guys, se toujou yon plezi pou mwen pou m remèsye nou chak grenn abòne mwen yo e avèk ou menm ki nouvo sou chanèl sa, so mwen ap envite ou pou abòne ansanm avèk chanèl la. An nou pati pou videyo a guys. Ok guys, so pou ke nou reyalize resèt sa, nou ap bezwen yon mòso tomat. La mwen deja lave tomat lan, so mwen prale koupe l kounya, m ap pran yon mòso. Epi mwen ap itilize yon rap, guys, nou ap graje l, ok? Nou ka wè ke mwen itilize kote ki pi piti an. Kounya mwen ap graje l, vwala, men kijan ke li sòti. Mwen ap mete li de kote epi mwen ap pran yon lòt vèso. Mwen ap itilize yon pòmdetè. Mwen deja lave li tou guys, kounya mwen ap kale l. Aprè sa, mwen prale fè menm pwosesis lan. An nou rete swiv videyo a. Vwala, mwen fini guys. So, mwen ap itilize sa ki se yon ti paswa, mwen ap vide tomat la pou ke nou kapab jete ma tomat la epi pou nou itilize sèlman ji tomat la. Aprè sa ankò, mwen prale fè menm bagay la pou pòmdetè a. Mwen prale pase li nan paswa, mwen ap jete ma epi mwen ap itilize sèlman ji pòmdetè a. So guys, abòne, abòne bebe m yo, abòne, nou konnen ke mwen renmen nou anpil. So, se konsa ke nou kapab ede mwen guys. Se lè ke nou abòne ansanm avèk chanèl la, se lè ke nou ede m pataje l e ankò, se lè ke nou like videyo a. Kounya, mwen deja fin fè melanj lan. Kounya guys, mwen ap byen melanje yo la. Nou ka wè ke mwen itilize yon kiyè, mwen ap byen melanje 2 engredyan sa yo ki se mòso tomat la avèk ji pòmdetè a. La mwen ajoute yon kiyè mayizena. Aprè sa, mwen ap byen melanje yo la ankò guys. M ap byen fè mayi a fonn nan ji a. Aprè sa, mwen pral mete li nan yon resipyan. Mwen ap mete li sou fe dou. Rete swiv kijan ke mwen ap fè bebe m yo. La li sou dife a la guys, so mwen ap brase li san rete pou ke li pa kole nan chodyè a. Vwala, li deja prè, mwen kite li frèt. Kounye a mwen pral mete li nan yon ti bòl. Mwen ap mete li la kounye a. Abòne, abòne, abòne cheri m yo, abòne bebe m yo. Si ke gen yon bagay nou pa konprann, kite yon kòmantè pou mwen. Mwen ap reponn nou guys. La se yon lwil kokoye, yon lwil ki 100% ekstra vyèj. Mwen ap itilize yon kiyè lwil kokoye. Epi kounye a, mwen ap byen melanje melanj lan, mwen ap fè yo byen marinen pou yo fè yon sèl, pou lwil la byen penetre losyon fasyal sa guys. Aprè sa, mwen prale itilize li sou do men m, ok bebe m yo, paske mwen te gentan fin benyen, m ta pral kouche. Epi mwen te chwazi itilize li sou do men m pou nou, pou mwen te kapab montre nou kijan ke pou nou fè. Ok bebe m yo, losyon sa nou ap itilize li chak swa nan vizaj nou. Epi nou ap masaye vizaj lan pandan 2 a 3 minit pou ke losyon sa li menm li kapab byen penetre po nou. Aprè 15 a 20 minit, lè ke ou fin pase losyon sa nan vizaj nou, nou ap rense vizaj nou avèk yon bon kantite dlo, ok, dlo frèt guys. Epi aprè nou ap pase yon krèm idratant nan vizaj nou. Mwen yo, se tout videyo sa mwen te pote pou nou guys. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Si ke nou te renmen l, kite yon like pou mwen. Abòne ansanm avèk chanèl la si w potko fè sa. Ede m pataje videyo sa ansanm avèk tout fanmi w e zanmi w sou WhatsApp ou, sou Facebook ou, sou Instagram ou, toupatou guys. N ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao!